nan operasyon pèp oblije pou nou la a. E n ap pwofite okazyon sa a pou nou salye laprès pale, televize, ekrit ak elektwonik. E di menm kou, n ap salye administrasyon Jovenel Moïse la ak tout gouvèneman Guy Lafontant an. Objektif nou jodi a, nan konferans pou laprès sa a, se pou nou, premyèman, fè lansman ofisyèl mouvman sa a ki se Operasyon Pèp Louvri Je. Yon mouvman ki regwoupe nou menm, militan PHTK ak alye. Yon mouvman ki regwoupe elèv lekòl yo ki pa ka jwenn pwofesè ki jounen jodi a nan lari a. Yon mouvman ki regwoupe ti machann yo. E yon mouvman ki regwoupe ti moun ki nan faktori yo jounen jodi a k ap mande ogmantasyon salè yo. E nou menm, etanke militan PHTK ak alye, se nou menm ki te batay pou nou te akouche gouvènman Jovenel Lafontant an. Se nou menm ki te nan lari a ki te fè 20 mwa kanpay ak prezidan Jovenel. Se nou menm ki te sou beton an, ki te fè 22 manifestasyon. Prezidan Jovenel nan kanpay, li te pwomèt nou, menm militan PHTK, 30 pousan. Yon 30 pousan ki pa respekte menm a 1 pousan. Nan sans sa, n ap di, Non, sa p ap pase. Se nan objektif sa a, nou regwoupe nou pou nou pran lari a, pou nou al di non avèk Prezidan Jovenel, pou nou fè l sonje se nou menm ki akouche l anndan Palè Nasyonal e nou santi nou endinye. Lè n ap gade ogmantasyon lavi chè a avèk pri gaz la ki monte, kote ke nou konnen otomatikman pri gaz la monte, tout pwodui premye nesesite yo pral monte. E se nou menm ki nan ti mas pèp la ki pral peye konsekans sa a. Pandansetan, nan pwomès Prezidan Jovenel te fè nan kanpay li, se pa t sa nou te wè. Nou te wè yon lòt Ayiti, nou te wè yon chanjman. Se sa k fè nou te dakò pou nou mache avèk ideyoloji Prezidan Jovenel Moïse la. Nan sans sa, n ap tou pwofite okazyon sa a pou nou lanse kèk aktivite ke anndan nou menm anndan operasyon Pèp Oblije n ap gen pou nou fè sou beton an. Pi patikilye demen se vle n ap pran yon sitting devan Super FM kote ke nou pral rasanble pou nou fè gouvènman an tande vwa nou, pou nou fè gouvènman an respekte pwomès li e pou nou di gouvènman an tou pou l tounen ak kèk desizyon ke l ap pran ki pa bon pou avni peyi a, ki pa bon pou mas pèp la. Nou menm anndan Operasyon Pèp Oblije, nan jou k ap vini la yo, n ap gen pou n soti tout yon kalandriye de manifestasyon e de sitting ak kèk lòt aktivite ankò pou n al fè santi vwa nou. Mèsi.